Bonjou, bonswa, mes chouchous Faby Déco. Sa son ti pwa m pral lave, m pral mete tranpe pou mwen fè sòs pwa. Yon ti sòs pwa, diri blan, epi yon ti sòs, epi salad. Nou pral wè kòman m fè sòs pwa m sa. E pwa m pral lave la pou m mete l tranpe pou demen si Dye ve. Alò, sa vle di m kòmanse videyo sa depi jodi an, ki se samdi. Paske le dimanch m fè pi gwo manje. Epi pou m fè yon ti manje. Rete avè m pa ale. Men ni chouchou m yo, sa vle di pwa lave la, m mete l tranpe. Rezon ki fè m toujou renmen mete pwa tranpe, se paske lè w mete pwa tranpe, demen maten w mete l bouyi, li pa pran anpil tan pou li kuit. Se rezon sa ki fè m mete l tranpe. Rete avè m pou nou wè kòman sa ap ye. Pwa kwit la mezanmi, m pral met kokoye, lè fini. Adan ni, rete avè m pa ale. Ooh. Sa e kokoye a, m ap blende. Ooh, ooh, ooh. M ap met kokoye a la. Ok. Ok, sa e kokoye a m mete la. M pral mete l rebouyi ankò, wi. Pou kokoye a ka kwit. Sa se epis m pral blende. M voye lave piman. Sa e epis m ap blende. Hello, kounye a epis mwen fini la. Sa epis. Epis sa m pa konn pou kantite tan l pral fè la non timoun. Anpil tan. Pwawo, magi, oh, lay, pwavon, pafwa met piman pike tou, pèsi, konsa. Pa ale, rete avè m. Sa se yon ti vyann moulen pou m al fè makawoni o gratine. M ap mete l ladan l, m pral fè yon konbinezon avè l. Makawoni o gratine. M tranpe ti vyann sa vrèman senp, paske lòt bagay yo m vle mete yo ladan l aprè. Pwa byen bouyi la, kokoye a byen kwit nan pwa la. Waw! Se sa nèt. La sa gentan bon paske se kòmsi se fò fè l wè dife a. M pral melanje l a lòt vyann wi. Ok guys, pwa a kwit. Kounya m pral moulen l. M pral moulen ti pwa. Ji frèz. Gen ankò wi mezanmi, rès la nan frijidè. Sa m sikre l la pou m bwè. Men rès yo. Ay ji frèz ankò. Se yon ji m tèlman renmen, m pa konn pase kisa. La m pral moulen pwa. Pou m fè sòs pwa. Ok. Sa se pwa k ap moulen la. M ap koule pwa kounye a. Pwa m ap koule. Mali menm son magi vèt dola ki fèt avèk pwavon, pèsi, bagay sa yo etc. Kòm si m ap fè sòs pwa se li m mete. Si m ap kwit poul m met magi ki fèt avèk poul, m ap kwit vyann, kòm vyann moulen sa m fèt m mete magi kalne ki fèt avèk vyann kòm si vyann bèf oubyen vyann kochon. Ok, sa e magi ki fèt avèk verdura, ok. Pwa guys. Sa vle di m gen pou devwa kite l la pou l bouyi paske li limen la fon an limen anba l. Kite l la pou l bouyi. M pa mete lwil paske m te mete lwil lè pwa ap bouyi. Se abitid mwen m mete lwil lè pwa m ap bouyi. E pa lè sòs pwa fèt. Gen moun ki konn fè sa, mwen menm se pa lè sòs pwa fèt mwen mete lwil la. M mete lwil la bouyi ansanm avèk pwa, ak pwawo, pwavon, bagay sa yo. Byen ke mwen renmen pwavon, Mwen retounen mete pwavwon ankò. N ap gade lè pwa Miami li ye. Li gen anpil grenn pwa anba l. Paske mari m pa twò renmen sòs pwa, m mete anpil grenn pwa. Sa se vyann nan pou m al mete nan makawoni an. Pou m al mete nan makawoni an. Nan m ap prepare sòs pou makawoni an. Ok. Pase nan la nan ti lwil, nan ti bè. Your device is now connected. Sa e vyann nan. Se bè, m ap mete la. Pwav. Sa se piman pike avèk pèsi. Maggi verdura. Sa e li menm. M rete lèt pou m mete avèk yon ti dlo farin. Sa e lèt, melanje yon ti farin. Mete bouyi la, mes chouchous. Sa e li menm la, m ap tann li bouyi la. Ok. Makawoni an. M ap tann sòs la pou m melanje l. Chouchou m yo, men sòs la. Men li dwe epè. M ap fè manje fò m danse tou, hein. Guys, m pral vide sòs la sou makawoni an pou m mete lòt engredyan. Kay makawoni an, m vide sòs la sou li la. Rete branche. Guys, mwen gen keso an poud. La mwen gen keso cheese, m pral ogmante. La m gen yon lòt keso ankò m pral ogmante. Wow. Sa son keso cheese la m pral mete. Ok, m ap mete lòt la. Dezyèm lan. Mete keso a, m kwè Ayiti yo rele keso sa tèt de mò, m pa konnen. Li grenn, mwen pral ogmante li tou ladan li. Waw! Pa ti bagay ki pral gou non timoun. Hey, tèt chaje. Any guys, waw. M pral mete l nan plato a la. Pase fou a gentan ap chofe la, pou m ka mete l anba fou a la. M gentan mete sa nan plato la. Apre sa m ap rache ti piman, pèsi, met sou li toujou. Sa se lòt keso a m ap rache mete sou li. Sa e rache ou rache l ou mete sou li. Any guys, kounya m pral mete l anba fou, sa e keso e kòman fwomaj m rache met sou li ankò ki se keso, m rache met sou li ankò. Pwa guys, pwa ap konsonmen la. Sa ak lòt bwa son pat tomat k ap frit. Makawoni an k ap download la. Se pat tomat m ap fri, m pral fè sòs. Montre nou tout bagay paske nou wè kijan m fè diri blan deja, m kwè nou wè kijan m fè sòs deja, mwen kwè. Pwa prèske bon guys. Li prèske bon. Ok, sa e sòs la. Wow. Pwa bon guys, pwa bon la. Ok. Guys, sòs pwa bon la. Sòs la bon la, lòt sòs la bon, sòs pwa bon. Mete diri a. Ok guys, avèk makaroni an. Makaroni an ap download la. Oh guys, men makaroni au gratiné a wi. Guys, sa e makaroni au gratiné pa m. Se fason sa mwen fè pa m, fason mwen renmen. Ah. Ti salad leti avèk konkonb pou akonpanye manje a. Manje a pare guys. Sa se manje a. Yon ti diri blan, salad leti, yon ti vè, yon ti sòs, sòs pwa, makaroni au gratiné. Ok, pran pa nou guys paske nou pap jwenn ankò. Men manje a guys. Pa bliye abòne ak channel la pou jwenn plis videyo, kòmante, pataje, subscribe. Nos vemos!